Jodi a la mezanmi e nou pote yon lòt videyo pou ou kòm dabitid. Nou konnen nan Mitchell Santé nou toujou la pou kapab fòme w e enfòme w de kèk choz ki ap pase. Nòmalman e jodi an la depi e 3 jiyè gen yon nouvo e maladi ki konfime Ozetazini ki se e yon maladi ki rele amib. Amib sa a li menm se yon parazit li ye. Ok, e nou pral pale de sa, mezanmi. Nòmalman, lè pa egzanp moun nan li menm li atrape l, li manje tout sèvo moun nan. Nou pral pale de sa yo, ok. Avan mwen rantre nan detay yo, m ap di w bonjour ou bonsoir. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. E nou konnen nan Mitchell Santé, akoz nou toujou pote des choses pou fè kè w kontan, ou kapab abone ansanm avèk nou. Lè w fin abone, w ap peze ti klòch la, w ap wè yon kote ki make pèsonalize, retire l, mete l sou tout pou w ka jwenn tout dènye videyo ke nou mete yo. Envite zanmi w, fanmi w nan Mitchell Santé. Ebyen, n ap pale de amib sa a ki se yon mikwo-òganism. Mezanmi, e nòmalman nou konnen nan dènye jou sa yo, vire tounen gen yon maladi ki fè aparisyon malgre maladi sa a li menm li te la deja. Li te gen yon, li genyen anpil, anpil dizèn dane, ok, ke maladi sa li menm li pa t janm parèt tèt li. Kounye a la, imajine w, maladi isit ap rantre, moun ap mouri, epi se lè sa li chwazi pou l parèt tèt li. Men se yon moun yo jwenn ki genyen maladi sa a. Timoun sa a li menm li gen 10 lane. Ebyen, kisa li fè sèvo a? Li rantre nan sèvo moun nan, li manje tout sèvo a nèt. E m te kapab pale de maladi sa a, kòman e ou rankontre avè l. Ebyen, nòmalman, li viv nan dlo cho a 25 degre. E li viv nan dlo dous tou, tankou lak yo. Ou konnen Ozetazini, chaje lak. Sa vle di, gen moun e se pa rivyè yo jwenn, li nan rivyè tou wi. Gen moun se pa rivyè yo jwenn, se yon lak, gran lak yo jwenn, ok, ebyen amib sa a li menm, e li ladan l, ok. Selon syantifik yo, ka enfeksyon sa a li menm, li se yon ka ki rar. Sa pa vle di yo pa konn genyen l, ok. Nan Etazini, maladi sa a te fè aparisyon l deja. 97 pousan moun ki te genyen l, yo te mouri. Nou tande byen? 97 pousan moun ki te genyen maladi sa a deja te mouri. Sa vle di se yon maladi, lè ou genyen l, ou gen plis chans pou l ale ansanm avè w ke ou sove, paske lè l rantre nan ou menm, se sèvo a li manje. E ou konnen, depi ou pa gen sèvo cheri m nan, ou pa bon menm, se sèvo a ki mennen kò a. Bon, m pa bezwen di ou pa bon menm, paske depi ou pa gen sèvo, ou p ap viv, ou pa egziste. Paske se sèvo a ki mennen kò a. N a kòmante pou nou di kòman nou twouve e bagay sa yo ap pase nan dènye tan sa, paske si ou gade byen, nan dènye jou sa yo la, ou toujou tande de nouvo bagay k ap rantre ke ou menm nan jenerasyon pa w la ou pa t konnen l. Èske w wè sa m di w la? Tankou maladi lapès ki fè aparisyon l. Maladi sa a li menm se nan Bib la nou konn li maladi sa a ke maladi sa a te fè aparisyon l nan tan Jezikri, li te touye yon pakèt moun. Pandansetan, li fèt pa aparisyon l kounye a la, ok. Maladi ki vini nan kochon, ki se maladi je kat, èske w wè sa m di w la, ki fè aparisyon l aktyèlman la a, èske w wè, gen anpil, anpil maladi, maladi Kawasaki, ou pa t konn tande, ok, yo tout ap parèt tèt yo la kòmsi m pa konprann anyen. Antouka, sa konsèy m te kapab bay yon moun, toujou prepare tèt ou avèk Bondye, mete w nan lin Bondye, ok. Se konsèy sa nou kapab ba ou. E mezanmi, pou evite rankontre ansanm avèk amib sa a, fòk ou pa manyen bagay ki sal. Ok? Paske, tande byen, se nan dlo cho avèk dlo rivyè, lak yo li parèt. Tankou gen moun ki konn, moun ki touris yo, ki konn ap fè touris de peyi an peyi. Sa vle di, pou touris yo ki konn ap fè de peyi an peyi, Depatman Sante nan Florid fè yo konnen fòk yo fè yon retrè sou sa. Sa vle di nan moman an la, si pa egzanp maladi an fè aparisyon l, se lè pa egzanp yon maladi parèt, se yon moun wi ki genyen l avan. Yon moun ki genyen l avan epi ou pral tande yon pakèt lòt moun genyen l aprè. Sa vle di, Depatman sante a li menm li gentan fè konnen ke pou moun yo fè yon retrè nan vwayaje, nan al nan lak, bagay sa yo, epi ki kote ou pral pran l, se men w k ap pote l, k ap pote l nan bouch ou, ou di mwens nan nen w, lè pa egzanp li amib lan, li menm parazit sa, se yon parazit li ye, lè l rantre nan nen w, ebyen li monte nan sèvo a. Dè ke l monte nan sèvo a, ebyen l pral fè ravaj. Pa bliye ke maladi sa li menm li ka monte nan sèvo a epi w pa janm santi anyen. L ap manje sèvo a la, ou pa janm santi anyen. Se lè pa egzanp li fin fè règ dega l, kounye a l pral travèse nan faz ki konplikasyon yo, li pral tonbe nan konplikasyon, se lè sa a ou pral santi de senptom ke ou pa nòmal epi l ale ansanm avè w. Èske w wè? Fòk ou pran prekosyon, m pa konnen ki peyi ou ye, ok, si w se yon moun ki renmen vwayaje, si w se yon moun ki renmen vizite lòt peyi, fò m ba w konsèy sa a tou, fè yon retrè, ok, epi si w ale tou, fòk ou pran prekosyon ak de jan kote sa yo. Amib lan li menm, alèd de men sal, sa vle di men sal ou ka, men ou kapab sal la epi l gentan gen parazit la ki rantre ladan l, sa pral depan de men ou ki ou te foure nan yon dlo cho, nan yon zòn, tankou m konnen gen yon zòn an Ayiti ki rele sous chod, ebyen dlo sa a li menm li toujou, li pa janm frèt, dlo sa a li menm li toujou cho. Ok, pou moun ki konn fè touris an Ayiti yo, y ap konnen kote sa. Fòk nou pran prekosyon si nou tout fwa n al mete men nou nan dlo konsa, ou pa janm konnen ki sa k ka gen ladan l, fòk ou byen lave men w avan ou manje, avan ou fè yon bagay kèlkonk. Pa bliye m di w konsa se yon parazit li ye, ebyen ou kapab pran l nan matyè fekal tou, nan tata, ou kapab pran maladi sa a tou. E pou moun ki pral poze m kesyon, ki ka di konsa ke èske w pran maladi sa a nan fè bagay? E non, maladi sa a pa pran nan fè bagay si tout fwa w fè bagay nan bouboun ou, ou p ap ka pran l, ok? Men, si yon moun ki pratike fè bagay nan anis yo, moun sa a li menm l ap pran amib sa a de yon lòt moun ki ta genyen l, paske se nan tata ou jwenn li. Se sa syantifik yo fè konnen, ok? Se jan de moun sa yo ki ka pran l nan fè bagay moun ki pratike l nan anis yo. Ok? E enfeksyon sa a, mezanmi, jan m di nou l lan, li souvan asenptomatik. Sa vle di ou pa santi anyen. Se lè l fin fè dega l, epi ou pral santi kèk choz. Fòk nou pran anpil prekosyon, fòk nou rete vijilan, paske nan dènye tan sa a la, gen anpil bagay ki ap fè aparisyon. Labib te di sa, ok, fòk nou mete tout bon sans nou la pou nou kapab rete nan Bondye, e fè Bondye konfyans, priye ansanm avèk fanmi ou, priye lè timoun ou dòmi, toujou priye sou yo, paske se Bondye ki genyen tout mo a nan men l, se Bondye ki ka fè tout bagay, ok, men menm lè tout moun ap fè rèv, tout moun ap pote mesaj, men se Bondye ki konnen egzakteman kisa ki kapab pase dans le monde entier, mes amis. De toute façon, mwen pote videyo sa a pou nou, mwen kapab di nou konsa ke toujou pran prekosyon ansanm avèk maladi ki te la deja a, ok, paske gen anpil moun ki gen maladi an yo trete, gen anpil moun, genyen kèk moun tou, m pap di anpil, paske gen plis moun ki geri ke mouri, ebyen moun sa yo ki mouri yo le plis yo konn genyen konplikasyon ansanm avèk lavi yo. Lè m pale w de konplikasyon, moun sa yo konn fè sik, yo konn fè tansyon, yo konn fè lòt maladi ki lye, kòmsi m ta di w ki gentan tisi yo te gentan manje, tisi yo te gentan pa t gen fòs pou resevwa maladi sa a ki vrèman fò, ki se kovid 19 la. Kounye a, lè kovid 19 la vin rantre nan ou, ebyen li vin, ou vin pa ka devlope anyen kòmsi defans menm, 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 menm. Ou vin pa ka devlope defans, kounye a li tou al avè w. Lè pa egzanp ou fè tansyon, m pa di w pou fè kè w sote non. E fòk ou viv ansanm avèk tansyon, fòk ou viv ansanm avèk dyabèt la. Ok, men fòk ou gen yon fason ou manje. De jou an jou, nouri tèt ou yon fason. Manje anpil salad. Èske w wè sa m di w la? Si w rankontre pitimi, manje pitimi, manje ble. Ok, manje, pa manje kòmsi m ta di w yon manje pou manje epi w chita la, w ap nouri tèt ou epi tansyon w ap monte, sik ou ap monte san w pa janm ka kontwole l. Pandansetan w ka fè jan de bagay sa yo epi l rete nòmal, epi ou viv ansanm avè l, epi w wè w gen maladi a, l parèt sou ou, epi l ale. Ok, epi toujou pran remèd natirèl yo. Gen plizyè moun ki konn ap mande kesyon sa a. Lè pa egzanp ou fè kowona, èske l posib pou tounen fè kowona ankò? Ban m di w yon bagay. Lè ou fè maladi sa a, gen tout posibilite pou pa tounen fè l ankò. Sa pral depan. Si sistèm iminitè ou se yon bagay ki te fò li ye, ebyen, l ap kreye antikò pou kont li. Dè ke l kreye antikò, ebyen, antikò sa ki nan kò w la li menm, ou pwodui, kò w pwodui a, ebyen, nòmalman, li la pou l kapab sansibilize, li la pou l kapab kouri dèyè, mobilize tout vye viris ki te kapab rantre nan kò w, vye parazit ki te kapab rantre nan kò w, ebyen li la pou l fè sa. Se sa k fè m toujou di nou, ou gen plis chans pou pa genyen maladi a ankò si ou te genyen l, paske kò w li menm li devlope sa yo rele antibòdi a, antikò. Ok? Ebyen, dè ke kò a devlope antikò pou tèt pa l, ebyen vin gen yon defans nan kò a. Se sa k fè fòk nou toujou pran remèd natirèl nou. Si toutfwa ou wè ou te gen maladi a epi w regenyen menm senptom yo ankò, gen yon bagay ki pa mache. Swa w fè neglijans, ok, e paske remèd natirèl yo pa gen jwèt nan yo, ou ka toujou pran yo. Dè ke ou genyen maladi a, fòk ou pran l chak jou jiskaske ou santi w nòmal nèt. Tout kote ou kwaze yon fanm li kapab bon. Ou mèt kwaze l nan yon disko li kapab bon. Li gen nivo l, li pot fado l, s on fanm ki djanm. Anndan legliz, menm nan lari, ou ka jwenn moun pa w la. Menm an vwayaj, oubyen nan plaj, ou ka jwenn moun pa w la. Sou entènèt, tout kote nèt, ou ka jwenn moun pa w la. Mwen menm chache l tout kote, men mwen poko ka twouve l. Malgre m pa yon sanzave, anyen poko janm mache. Ok, ebyen mezanmi, m kapab di nou konsa ke mèsi paske ou te swiv nou. E si toutfwa videyo sa fè w plezi, ou kapab pataje l nan 5 a 10 gwoup pou lòt zanmi kapab wè l. Epi envite zanmi w, fanmi w nan Mitchell Santé, paske nan Mitchell Santé, nou toujou la pou kapab ede w. Sitou medam ki gen toujou ap plenyen de enfeksyon, de yon maladi kèlkonk, ok, nou toujou la pou kapab ede w, pou kapab mete w nan yon bon chemen, a mete w nan yon bon konduit ansanm avèk tèt ou. Nòmalman, rantre nan gwoup Telegram nan, paske se la ou kapab pale ansanm avèk nou pi fasil, pi byen. Ou kab kòmante tou anba videyo sa a, nou kab fè w repons. Si toutfwa se yon kesyon nou ka fè yon videyo, n ap fè yon videyo pou n kapab ede w jwenn yon repons ki valab. Mèsi, mèsi, babay, pòte nou byen.